Jòj dabò, li di w Rouse gentan gen 2 zan depi li pa te ansanm avè l nan menm kay. Donk, Jòj, m pap kache pou li, pou m di sa l di. Jòj, on dirait ke li ta vle. Se yon moun si te ka kache kò li pa t parèt nan bay sa, nan bay antèman, li t ap fè sa menm, li t ap fè l menm, li t ap fè l. Donk, tout bagay, li di tout bagay, m rele l la, m fè l repwòch ke depi lontan avan lè m ap pase mizè nou t ap di l konsa ke Jòj pitit nou rive nan yon nivo konsi gade pou mizè nou pase, fò nou ta menm rive nan lòt bò an pou nou t al vizite eksetera. Bon, sa pa janm enterese Jòj kòmsi pitit la m fè. Sa tout kòb pitit la m fè li. Men kote Jòj, Jòj pa janm prezante. Tande, tande. Se timoun k ap pale, se timoun yo k ap prezante, k ap mande lajan, se timoun yo k ap fè tout bagay, timoun rete timoun, kote granmoun yo, Silvouplè, komite, mande komite, kote Jòj, poukisa l te marye? Tande, komite nasyonal entè, oh Bondye, oh Jezi. Komite nasyonal, oh Bondye. Kite l pale, kite l pale. Komite nasyonal entènasyonal, se sa ke nou mande nou èd avèk mesye Jòj, epi si m ta pale de Sherwan, paske ou konnen se li menm. Jòj di m konsa, Jean Baptiste, antanke papa sè Rose, li di m Jean Baptiste, m mèt di w franchman, m pa gen aksè lajan. M pa gen lajan ki vin nan men m, tout lajan se wè Sherwan, Sherwan, Sherwan. Wè, m mande Wi, Bondye. Kite l pale, papa. Pou nou menm pou n asiste, yo sipoze chante yon, fè yon siveyans bò isi, pou tout moun ka wè figi Sè Rose, apre sa voye kadav la Ayiti. Franchman. Paske tout fanmi Sè Rose se Ayiti ye. Di se sa nou gade. Se sa pou Sherwan te fè. Se sa. Kite moun pale. Gade gade moun. Tout moun wè figi Sè Rose, yo chante yon antèman isi, lè demen maten bonè, voye kadav la an Ayiti pou moun Ok. wè paske fanmi Rose wè l. Sè, n ap fè, sè, sè, sè. Wow. Gade, sè m, m ap mande, sè m, sè m, gade, mezanmi, oh. Kite l pale. Gade, sè m, men sa m ap di w silvouplè. Se pou sa m ap mande komite nasyonal entènasyonal la pou nou kapab ede nou avèk mesye a e pitit la menm. Pou nou kapab antre kò a an Ayiti, pou manman l avèk papa l, ti fanmiy nan kapab viv, wè li pou yon dènyè fwa. Paske nou te fè anpil efò pou nou te rantre Ozetazini, men nou te gen baryè adwat, baryè agoch, nou pa t ka rantre. Paske pou pit la, tout lajan nou fè, nou menm nou pa t gen aksè lajan ditou pou nou te. Li pa chwazi voye li pa chwazi voye lajan pou te fè anyen. Men, tann, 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 tann. Tann, mwen kwè, sè m. Bon, mwen mande Jòj, men sa m mande Jòj. M di Jòj, tanpri, Ede m, ede m dabò, paske mwen m pa t ap pale avè l, men pise, pise, pise. Jòj, nan bagay la, nan bagay la, moun yo la, senpleman y ap mande lajan. Jòj sipoze rele li nan telefòn, li chita ansanm avè ni pitit sè Woz yo, ansanm avè ni manman Woz, ni papa Woz, ni sè Woz, epi diskite men sa k ka fèt. Kite m di nou yon bagay. Kite m. Ou pa vle wè, ou pa ka, m konnen Woz, Jòj gen, e li gen dwa, li ka deside antere madanm li isi, li ka deside voye l ban nou, se si vre. Men sa m di nou. Pandan se tan, li sipoze di nou men sa k ap fèt. Men sa m di w silvouplè. Pa egzanp, konsi pa egzanp, men sa m te di frè Jòj. M di frè Jòj, w ap fè mwayen pou nou e davans, poko, m kwè li pa t dwe koche dat fineray la. Paske papa, manman, se apèn nou menm nou degaje nou fè pou nou fè paspò. Paske pitit la pa gen aksè lajan pou te voye lajan. Nou tande moun yo, depi tan Woz ap travay Ozetazini, nou tande? Mwen pa gen aksè, li pa gen aksè lajan pou voye lajan pou bay manman, papa, pou fè kwakseswa, pou fè menm yon bout paspò. Men kounye a la, m tande yo di yo voye lajan pou nou, avèk pastè ki te pale avèk nou yè, ki di l ap responsab pou fè antèman an. Nou di pastè, pastè di li konnen lajan. Li pa pran telefòn. Li pa pran telefòn. Li pa pran telefòn. Li pa pran telefòn, pèsòn. E si w vle pale. Li pa pran telefòn, li pa pran telefòn, e pou nou kite kadav la ba li. Yo konn sa y ap fè a trè byen. Yo konnen l trè byen. Yo pa pran telefòn. Alò, moun yo, si m te vwayaje. Li sipoze rele granmè li, li sipoze rele gran frè li pou l di men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt pou manman m. Moun yo, si m te. Si m te gen. Waw. Pandan moman lajan an, yo pa janm te kè pou sè Woz vrèman. Ou tande? Si yo te kè sè Woz, yo te sipoze kote l lè l ap depase a. Donk, si m te gen aksè. Bondye ap jije yo tout. Oh, Bondye. Depi yon moun k ap fè mechanste, Bondye ap jije w. Anben, e sa m te rele pou m te di. Ok, mèsi. Mèsi, ok. Mwen t pale grann la. Wi, si n te gen aksè pou n te, nou te gen mwayen, nou pa, kòm m t ap pale avèk frè Jòj, m di frè Jòj, w ap regle kèk bagay pou nou, nou gen moun isi, m gen yon sitwayen isi ki kapab fè tout bagay yo pou nou, pou antre Pòtoprens, paske ou konnen gen ti antre sòti pou w ap depanse. Tande. Li di pa gen aksè lajan nan men l ditou, se Sherwan, Sherwan, Sherwan. Alafen, tifi a, nou rele l nan telefòn, li pa pran telefòn nan. Si te resi pran se de telefòn nan fwa, m nan machin m ap kondwi. Se yon fason konsi pou pa gen, pou pa kole, pou kole avè l. M di Sherwan tanpri, kòm gran papa w, voye mwayen pou nou. Voye yon 2000, yon 2500 dola oubyen 400 dola pou nou fè antre sòti yo, pou nou ka ranje afè al anbasad la, eksetera, pou ranpli fè yon seri de fòm pou nou. Pou mwen, m gentan gen fè paspò mwen menm. E pa Jòj ki te pa, ni pa pitit la, se li pa gen atè la. Alò, Jòj ap jwe nou yon fason. Li di m konsa ke l ap jwe nou yon fason, li di se Sherwan ki gen aksè lajan. Donk, alò, sa vle di ke mwen menm m kanpe la, pou pitit an mwen te dèyè. Donk, mwen menm m mande komite nasyonal la, entènasyonal la, avèk tout moun ki renmen, te renmen. Asiste antèman, osinon, moun yo, m p ap ban nou, m p ap ban nou, m p ap ban nou manti, voye kò a ban mwen an Ayiti. M konnen sa nou t ap, si nou t ap ede m dabò, sa pa anpeche kò a vini isi pou nou ede mwen, silvouplè. M mande nou sa. Se sa m mande nou, silvouplè. Kan nou mèt pale yon lòt fwa. Bonswa tout moun k ap koute apremidi an. Pale pi fò, grann. Bonswa tout moun. Apremidi an, m ta renmen salye nou, ni sa ki lwen, ni sa ki pre. Simen nèj sa toupatou, paske nou gen moun, gen fanm ki gen manman, gen fanm ki gen pitit, gen gason ki gen fanmi tou. Keseswa sa w ta ka ye a, se fanmi ou gen. Depatrejou, m ap soufri, l ap soufri. L ap soufri ni nan maladi, ni nan mouri. Paske nouvèl ki vin jwenn mwen, pitit mwen ap pale avè m nan samdi, pitit mwen pale avè m nan samdi, nan lendi, koute epi pale avèk mwen, nou te gen randevou, nou te pase. Nouvèl ke m gen, pa menm cheri ni okenn moun ki rele nou, se zanmi, yon zanmi jis Fò Libète ki di m ke Rose entène lopital, Rose tonbe yè swa sou kabann, yon maladi pran l, men lè lopital Albert je fèmen, m di kèt m pèdi Rose. M twouve sa etonan, m twouve sa enposib. Ok, m dakò, m gen dwa ap chita sou chèz la, m ap pale avèk nou, m ap pale ak piblik la, m gen dwa mouri. Lanmò pa bay tan, men mouri pitit mwen dwòl. Mouri pitit mwen dwòl. M pase mizè ak pitit mwen. Si nou ta va gade m, figi m gen yon moso ladan l nan chèche lavi pou pitit mwen. Figi m degize, men m te espwa yon jou pitit mwen t ap ban m manje. M te espwa pitit mwen t ap ede m, li t ap ede sè l, li t ap ede papa l, li t ap ede dòt e dòt fanmi toujou. Enposib! Yon sèl bagay, otrejou m t ap pale. M di ke mwen menm, se pa mwen menm ki te voye Rose nan ministè a, ni se pa papa l ki te voye l nan ministè a, se pa fanmi l ki te voye l nan ministè a, se Letènèl dezame, anj yo ki te chwazi l depa katran l ap chante pou repanti, pou chanje, pou kraze nanm. Jodi a m di mèsi, Bondye pran l. Bondye pran l, m pa konn pou konbyen ane ni mwa Bondye te ba l pou chante, men yon sèl bagay, i mouri kite repantans pou tout moun ki vle pran. E kite fòs tou pou tout moun ki vle pran. Mwen menm plis ke yo, nou ta, yo t ap distribiye pou yo, pou antèman Rose. Yo pa janm vin chita ansanm avè m, ni pale ansanm avè m, ni rele m, di antèman Rose tèl dat, se tande m tande afiche le 29. M ta bezwen konnen ni moun ki afiche antèman Rose la, ni pitit li, ni mari l, èske yo te pale avè m? Kisa yo ye pou Rose? Mwen menm konnen m te gen lage yon makòn nan lari, m pa t lage bèt la nan kou la. M konnen se yon asosyasyon, yon fanmi ki t ap lonje. Rose pa chen Ayiti. Men kounye a pitit mwen pase tankou se yon chen. Men kounye a la m bezwen ke si ke m pa gen aksè pou fanmi nan antre, ban m mò m Ayiti. E ni m p ap monte sou pale avèk pèsòn moun. Ban m mò mwen Ayiti. Paske ren m mare, m ka sipòte mò. Men kote m chita la, ren m mare. Men se pou Bondye avèk mwen a ban m fòs. Paske Rose pa t gen fanmi a etranje dabò pou te fè antèman l. Sherine se timoun se vre, se yon mechan l ye. Paske si Sherine pa te mechan, Toutan Rose vin paralize, li pa janm gon timoun ki vin fè menm on soup pen pou li. Chèrine gran, menm si lòt timoun yo pa devlope pou sa ou gran. On sèl bagay chè cheri. W ap trape on gason choute w yon jou kanmenm. Paske w te meprize manman w. Ou te meprize manman w. Ou pa t renmen manman w. Ou te pito zanmi pase manman w. Ou te pito ploge pase manman w. Jodi a se fanmiy Rose k ap soufri. Rose. Rose jis gen timoun ki pa, li mouri yo pa di l bonjou. Sa enposib. Sa bèy depi mezanmi. Moun ki gen fanmi yo. Moun ki gen fanmi yo. Sa se yon kè fè mal. Sa se yon tristès. Sa yon son lapèn pou yon moun ap pase mizè konsa. Rose bouke pase mizè, anj yo ap rele pou li kounye a. Anj yo ap plenyen. Si w pa gen aksè pou al asiste antèman pitit ou Etazini, kisa pou yo fè pou ou? Pou yo voye pitit mwen ban mwen. E moun ki te pale pou te chaje lòlbwa, i ka chaje l Ayiti tou. M pa asepte i fè lòlbwa ankò. Premye a non, dezyèmman, lè li mouri a, nan men ki doktè li te mouri, yo ba w lèt medikal la ki asiste vrèman ki sa w te lopital yo te gen. Nou gen responsab. Nou gen papye ak Tout ap di, bon, m di, bon. Silvouplè, mande ke pou yo voye mò an Ayiti ake tout papye medikal li te tène lopital la. Silvouplè. Mete yo menm kote, vini avèk, voye yo pou mwen. Ok, m ap pran lapawòl nan non grann mwen. Nou menm, nou mande pou yo kapab voye mò a Ayiti, ansanm avèk tout papye medikal, kote l te etène lopital. Paske, sè, yo di sè Rose te malad depi dimanch, li mouri vandredi. Nou pa t janm gen chans pou nou te pale ansanm avè l. Nou pa t janm gen chans pou nou te menm wè yon foto kote l te kouche lopital la. Se jis nan madi nan aprè se jis nan madi aprè midi yon zanmi ki Fòlibète rele nou di yo di sè Rose fè yon dezyèm stroke. Sa vle di, M ap pran lapawòl nan non fanmi sè Rose, nan non papa li, nan non manman li, nou mande si tout fwa Manmi avèk papi sè Rose pa gen aksè pou yo ale nan antèman an, se pou yo voye sè Rose Ayiti pou l tere Ayiti. E tout moun ki te ki te kanpe pou yo te ede pou yo te ede nou nan antèman sè Rose, ke l te fèt lòtbò, ke l te fèt Ayiti, yo yo dwe toujou gen menm volonte a. Dayè sè Rose se ayisyèn, tout fanmi l se Ayiti. Tout moun ki lòt bò a, tout moun ki lòt bò yo, yo kapab fè deplasman tou. Alò m ap pale nan non, nan non manman Sè Rose, nan non papa Sè Rose, nou mande si tout fwa moun yo pa gen posiblite pou yo kapab ale nan antèman pitit yo Sè Rose, pou yo kapab voye, voye kò a Ayiti ansanm avèk tout lèt medikal kote ke li te fè yon dezyèm stroke, men kote li te etène, men nan ki lopital, pou yo ba l tout ti detay. Se sa nou mande kounya. Mwen m tande antèman date pou yo y date mwen y poko date pou mwen paske mwen m poko gen e mwen m bezwen mò an Ayiti e ni davans ke avan nou ta voye mò an Ayiti se pou nou deja voye papye pou mwen voye telefòn. Ke pou mwa ta deplase, pou m prepare pou pitit mwen jwenn yon bèl nòs avan i vwayaje. Kwake m konnen i deja vwayaje, paske m pa ta janm mande mwa, men se yon chyen i te ye devan nou. Se yon vye papye, yon vye pay i te ye. Laplipa, laplipa wi, paske gen moun ki tout bon avè i. Men gen anpil nan yo se nan Menm lè nou t ap chante chouche avè l, se nan ipokrit nou te ansanm avè l. Se pase nou, mwen m konnen, mwen kretyen legliz m ye tou. Se yon kretyen legliz m ye tou. Fò w jwenn bon, fò w jwenn move. Mèsi bokou. M ap tann mò a. Pase sa pou mwen silvouplè. Pase sa pou mwen silvouplè, fè m gras la souple, m bezwen mò a an Ayiti, pa kite m soufri ankò. Gen kèk mo m ap di a la dènyè minit. Ok, nan lè sa, mwen di bonswa, bonjou a tout lemonn. Kontinan jewografik lemonn, kèlkeswa ou ann Ewòp, Azi, Afrik, Oseyani, ann Amerik. Donk, m salye lemonn antye. Mwen se pastè Eline Délice, m se yon gran paran pou sè Rose. Donk, depi lè nou te aprann sè Rose mouri, donk li ta nesesè pou paran sè Rose, paske se ann Ayiti tout paran yo ye, donk nou te gentan fòme yon komite ann Ayiti pou responsab pou kominike avèk komite ki sou plas kote sè Rose mouri a pou fè planifikasyon dabò pou konnen kòman paran yo ap asiste a. Men tan, alò lòske se yon lòt peyi fò w gen. Devwa fò w gen kòb nan men w. Dabò ou konnen anbasad ameriken se 160 dola ameriken yo yo pran randevou ladan. E moun k ap plen fòm nan pou ou a fòk ou peye 50 dola ameriken sa fè 210 dola pou yon moun. Ò tan kantite moun k ap prale nan antèman an laba, l ap egzije fò yo gen pou chak moun 210 dola ameriken, 160 pou pran randevou a pou peye anbasad la, 50 dola ameriken pou peye moun k ap plen fòm nan pou ou pou pran randevou a pou ou. E lè w fin pran randevou a, menm si se yon randevou an ijans, pou pi piti anbasad la p ap ba w randevou a de twa jou. Omwens 8 ou 15 jou, l ap ba w randevou, aprè pou w ale anbasad si l ap deside ba ou viza a, e l ap ba w yon tan ankò pou ekoule anvan pou w pase pou w al pran viza a. Sa vle di ke sa mande yon tan, yon dire de tan. Moun yo lòt bò pa t planifye ak komite an Ayiti yo fè yo. Bon, frè Jòj, mwen menm m pale ak frè Jòj, chak fwa w pale avè li, li di w ke li menm li pa responsab kesyon finans, se Sherwin, li menm se sèlman li kapab mande mòg la pou voye lèt. Men lèt yo ankò, yo gentan fikse dat antèman san yo pa planifye avèk nou menm an Ayiti. Nou pa konnen. Ò, pou jwenn tan pou tout bagay sa yo fèt, omwens, m te mande fò yo, olye de 29, fò yo mete 2 ou 3 semèn sou, ajoute 2 ou 3 semèn sou dat yo t ap antere l la, pou paran yo an Ayiti te ka gentan ranje, menm si se manman l ak papa li, ak lòt fanmi ki gen posibilite pou ta prale, si yo ap ba yo viza pou sa, enben fò yo gon tan pou sa fèt, yo pa tann yo mete l 29. E kilè yo fè manèv voye 2 lèt, se 17. Ò si 17, 27, sa vle di ke pa gen jou ankò. E yo pa gen kòb nan men pou yo pran randevou a anbasad. Si te gen kòb, nou t ap gentan fè sa nou kapab, fè dilijans, swa rantre Pòtoprens, chache mwayen pou mete an kontak avèk anbasad la, men yo pa gen kòb isit an Ayiti. Yo di yo ranmase kòb lòt bò a, kòb yo pa rive an Ayiti. Chak fwa Sherwin yo di gen lajan, lè w rele l ou pa jwenn li, lè w voye vòz li pa li yo. Nou gen vòz nou voye depi 8 jou ba li jous kounye a li pa janm li vòz yo. Rele l sou telefòn li pa pran telefòn nan. Sa vle di ke vin gen yon pwoblèm la a, pase moun yo pa gen kòb. Yo pa gen kòb pou yo fè sa. Pase y ap bezwen pou 2 ou 3 moun oubyen 4, 5 moun kantite ki t ap yo t ap fè demann viza, fò yo gen tan de kòb nan men pou yo fè sa. Mwen menm m te mande Sherwin se pou li voye yon kantite lajan ki kapab pèmèt yo vire desann paske fanmi yo gaye. Gen nan yo gen nan yo nan nò, gen nan yo nan nòdès, gen nan yo nan nòdwès e se Pòtoprens pou yo ale, gen monte desann, gen va e vyen k ap fèt. Ò, lefètke yo pa reponn a lapèl, dat antèman ap pwoche, kounye a li vin enposib paske jous kounye a nou pa gen mwayen pou nou pran randevou anbasad la pou moun yo. E si se le 29, menm si bon kilè, sa fè yon randevou, ebyen. ti jan pase. Kounye a se sa k fè ke paran yo pran desizyon pou ke lefè ke yo pa ka asiste antèman, yo p ap ka ale, pa gen posiblite, yo pa gen mwayen nan men yo, yo pa gen kòb pou yo ale, non sèlman pou yo pran randevou e pou yo ale lòt bò ankò, menm si yo te vin jwenn li, fò gen lajan pou yo peye tikè pou yo ale lòt bò. Fò gen tikè ale retou pou yo jwenn. Sa vle di ke sa ap mande lajan. Sa ap mande lajan, sa vle di ke si yo ranmase lajan lòt bò pou antèman an, enben fòk lajan sa yo tou te ka itilize pou, se pou antè, se pou, se pou lamò a yo ye, se tout te kapab sèvi pou fanmi Ayiti patisipe ladan. Lefè ke yo pa gen aksè. Yo pa gen kominikasyon, pa gen dyalòg antre komite entènasyonal, moun ki lòt bò Miami, avèk komite ak Ayiti k ap planifye a, enben, tout yo, tout pase a lo, enben, kounye dènyè desizyon fanmi yo pran ann Ayiti, lefè ke se Ayiti li ye, e fòk manman l ak papa li, fanmi yo asiste antèman. Kounye a dènyè desizyon ki soti la a, si pa gen posibilite, jiskaprezan, si yo vle avanse dat antèman an pou mwa doktòb, si yo vle mete antèman an nan. Al pran randevou a anbasad pou yo gen tan, swa anbasad la ap di yo wi ou non, men yo se anbasad la ki pou di non, men se pa moun yo ki pou te refize bay patisipasyon yo pou antèman an. Sa vle di ke yo pa gen aksè pou yo ale, kounye a dènyè desizyon yo pran ansanm, se voye mò a vin ann Ayiti pou l antere devan paran yo, pou paran yo asiste antèman an. Paske Sè Rose p ap kapab antere san tou san manm fanmiy sa yo, papa l, manman li, tout manm fanmiy yo, yo pa dakò pou antèman fèt si yo pa la pou y asiste antèman. Fò yo wè figi l yon dènyè fwa. Fò yo gade l yon dènyè fwa. Bon, nan, m pa konnen nan atitid, nan mès peyi a, gen moun ki toujou pale ak mò, ak pitit yo, di yon dènye koze, eksetera. Bon, se sa, se abitid peyi a, se mès, se koutim yo ann Ayiti. Enben, gen moun ki toujou pale ak mò avan ale, di l yon dènye bagay, eksetera, m pa konnen. Men, de tout fason, se konsa. Si pa gen aksè pou moun yo ale, vini la pou nou, epi n ap fè. Bon, mwen menm etanke ti sè atis la, sè Rose Georges, ke m ta di a, e bèlmè mwen fin di a, ni pè mwen fin di a, nou fin pale. Nou pa ka patisipe nan antèman an aletranje, fanmi li pa ka patisipe, e yo mèt voye mò a pou nou Ayiti. San sa, li p ap ka antere dèyè do fanmi li. Sa p ap ka fèt. Nou fin pale, se sa nou tout di. Epi nou fini. Mèsi. Antèman, epi ankò, li poko gen dat ki fikse. Paske bagay la gaye, tout moun ap okipe afè yo. Se lajan y ap fè, epi Rose se tankou yon moun ki pa t gen fanmi. Rose gen fanmi. Rose gen frè, li gen sè, li gen manman, li gen papa, li gen anpil fanmi dèyè do l. E m konnen li gen moun dèyè do l. Sa yo vle fè a, yo p ap ka fè l paske Rose gen granmoun. Rose gen granmoun e li gen fanmi. Mwen menm ki di sa. Sa nou vle fè avèk vedèt piblik, vedèt tout moun nan, avoka pa ka ban nou finisman l. Paske nou jwe moun, nou konnen nou menm Ayiti se sòt nou ye. Mwen m ap mande èske se nou ki te fè doulè Rose? Èske se nou ki te pouse Rose? Èske se nou ki te peye transfè pou. Nou pa gen aksè, nou pa gen aksè pou nou travèse, voye mò ban nou, paske mwen m deja, figi m deja domaje pou pitit mwen deja, pitit mwen pa ka tere dèyè. Videyo sikile sou rezo sosyo a savwa videyo mezanmi pak fineray m pa sonje non an byen men a savwa pastè Makis Emmanuel Funeral Home so yè pastè Makis te rele nou pou sa men n ap pote yon presizyon so si yon moun deside no sinon pak lan deside ede fanmi sè Rose so yo k ap toujou rete an kontak ansanm avèk fanmi lan. Men si ke yo kòmanse, yo kanpe nou pa tande yo ankò so jis si ke yap ede nou just kenbe la ansanm avè nou paske jiska prezan nou menm tou nou an difikilte pou nou antre an kontak ansanm avèk Sharon, paske Sharon pa li tèks, li pa li voice, li pa pran apèl, anyen. So, frè Jòj, lè nou pale ansanm avè l, paske yè, mwen menm, pèsonèlman, m t ap pale avèk frè Jòj sou telefòn papa m. Frè Jòj di, li menm, li pa konn anyen de bagay konsa. Li pa konn anyen de bagay konsa. Okontrè, Jòj fèmen telefòn, Jòj koupe apèl lan sou, nan zòrèy pa m, paske tout moun, tout fanmi lan te reyini, yo t ap pale ansanm avè l, li pa t konnen, li just koupe apèl lan. So, sètadi, tout moun ki ta vle ede, jan nou di l lan, Si ke yo pa ka ban nou aksè, ede nou pou nou asiste fineray Sè Rose lan. So, voye kò a ban nou silvouplè Ayiti. So, e tout moun ki vle kontinye ede nou pou nou ka fè fineray Sè Rose Ayiti. Pou m gade? Pou pale. Ah wi. Apwoche. Bon. Toujou, toujou, Komite Nasyonal. Desizyon ke nou pran an, m retounen di sa. N ap voye, n ap voye kò a. Se sa m retounen di sa ankò. Paske m santi sa fè m mal pou moun yo pran desizyon. San ke m pa konnen, san Mislèn pa konnen. M retounen di sa ankò si nou pa t tande byen moun yo, m di sa. Pou moun yo pran desizyon, Chèwann ou Jòj, yo di antèman 29 out. Epi mwen menm isi, mwen m pa konnen, manman pa konnen, pa gen pèsonn ki konnen ki lè antèman. E si pa egzanp, si pa egzanp moun yo 29, nou pa gen, m gen paspò mwen, m gen tout bagay, m voye nan men, m ki nan men Jòj, Jòj di l ap regle, l ap regle, l ap regle, chak jou n ap rele l, se mwen k ap fòse rele Jòj, gen defwa m pa ka jwenn Jòj, gen defwa m jwenn li. Donk se li m ap pale avè l, bon li di m ap fèmen, m ap fèmen, epi gloup li koupe, li koupe apèl. Sa vle di ke moun yo, m santi sa tèlman fè m mal, m pa, konprann. Donk, sepandan moun yo, m ap mande nou tanpri, mwen menm m pa konn kijan m ta di nou ankò, paske nou renmen atis la anpil, atis la se te atis tout moun ye, nou tout renmen li. M pa bezwen di nou pou fanmi nan moun yo. Si nou wè kijan l ye pou sè Rose, e mwen menm menm ki pa m mande nou tanpri, m pa mande, m pa mande, m pa di moun lajan, m pa bezwen fè jan y ap fè a. Si vrèman yo rejte antèman pou 29, moun yo pa moun yo gen kay, Rose te gen kay li isi. Pa gen moun ki te voye menm yon mwayen pou yo voye pou yo achte menm yon boutèy dlo. Si ta gen 24, pa egzanp, 21, pa gen moun ki fè anyen, ki voye anyen pou asire, menm yon ki moun moun sa ye, nèg sa ye menm oubyen ti moun sa m pa konnen ki moun yo ye menm moun yo. M oblije di nou sa moun yo. M pa ka kache bagay la. Paske si m gade pou m wè, mwen yo ta di, bon, e Jean Baptiste oubyen papa, ou jan w ta vle di la, oubyen lamè oubyen, enben, men sa nou voye pou fè vèy la oubyen kèlkonk pou bagay paske. Èske se konsa nan kay la konsa? Èske se konsa pou tout moun k ap rantre sòti? Moun yo, kite m di nou yon bagay. Wè aktyèlman kote n ap pale avèk nou an, gen moun k ap rantre sòti ni Okap, Pòdepè lakay mwen, ni isi tou y ap rantre vini, y ap rantre vini. Ou konnen se yon atis entènasyonal. Moun yo, moun k ap sòti toupatou vini la. Pa gen mwayen yon boutèy dlo. Hein? Yon boutèy dlo pou nou mete la. Men kote moun yo, kote lajan y ap ranmase yo? Tèlke paske pastè a yè swa di m konsa, yè t ap pale avèk mwen, li di m konsa ke, li di m konsa ke, li gen lajan men moun yo di yo voye, yo voye isi. Pou mwen, m di pastè jamè nou pa gen, menm Mwadouken pa vin nan men nou isi. Moun yo se sa m t ap di nou, m kwè nou tande m, nou konprann mwen. Sa va, mèsi. Non, lajan sa, nou pa bezwen. Lajan sa nou pa bezwen, nou pa pòv. Kite lajan sa pou timoun Rose manje ak tout fanmi l. Wè. Paske Rose te travay pou sa. Epi moun yo k ap fè mandyan nan lari sou do Rose la, yo jis di manman Rose kouche lopital. Manman yo ak papa yo kouche lopital. Mwen, mwen, Men cheri m nan la, men. Men mwen, men mwen moun yo, se pa vre, m pa kin kouche lopital. Se pou yo mande, se pou yo mande ki fè ke yo di sa. Papa ak manman, men nou, nou pa Se pou yo mande. Mwen nan non Jezi, m poko malad. travay lontan. Paske mwen menm mwen Sè Rose avèk avèk si ta rakonte mizè nou pase, sa m pase pou n sove Sè Rose, pou pou edikasyon yo fèt, paske nan peyi Dayiti bagay yo di. Moun yo, m pa ka pa, si m ta esplike nou sa n ap kriye, n ap kriye, n ap kriye pou pou ka lanmò a epi n ap n ap di mezanmi men se sa k pase mizè fòs mizè sa yo pou m sove timoun yo. Pou si m pa pral travay, gen de fwa. Pote sè Rose nan nan epòl mwen epi pou m pote lòt la, lòt la ap kriye fò m pote l nan epòl mwen m pa si m kapab sove yo. M pa bezwen ban nou lòt detay ankò kijan pou m sove yo. Jodi a si sè Rose ta rive yon atis entènasyonal, m gade non m te fè, m te m te lite ak timoun mwen, m te fè edikasyon li pou l ta rive la, moun yo, m panse m ta benefisye. Moun yo, m pa m pa reyalize yon anyen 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 nan sè Rose non, nan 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 men sè Rose non. Chak pitit la fin jwe, Moun yo zonbifye zonbifye pitit mwen. M pa ka jwenn on goud absoliman vini pou nou te fè. Paspò mwen se mwen ki fè paspò mwen. Se mwen ki fè tout afè mwen jis m di m ap m ap. A la dènyè minit kote kote Rose sè Rose pèdi li pèdi m kapab di pèdi trè mal mal moun pa gen moun ki konprann sa jan jan bagay la fèt la m mande nou tanpri ede nou davantaj moun ki te deside ede menm si ta kò a ta vin an Ayiti menm kò. Pa vin di nèt mwen. Alò gen moun kanpe la. Mèsi bokou. Bon. Mèsi a tout moun ki tap tann nou e nou di mèsi a tout moun. Mèsi anpil ou menm ki tap swiv de fanmi ki gen yon doulè, yon tranche jounen jodi a lakoz de sè Rose. Kote nou reyini, nou pat janm konnen si jounen jodi a nou tap reyini nou tout nan non sè Rose. Aktyèlman nap pale avèw la se nan kay sè Rose nou chita, sou salon. Sofa sè Rose te achte anvan li mouri. Se la nou chita, sou non sè Rose pou nou ka pale ansanm avèk nou. Mèsi anpil nou tout ki tap gade e tande nou. Nou kapab pataje live la. Merci beaucoup. Anfèt, mwen adrese m dirèkteman a Emmanuel Funeral Home. So, si ke yo ta vle pran chaj pou yo ta fè fineray Sè Rose jan ou di l lan, so fò yo ta make sure pou yo ta ede tout fami Sè Rose ki ta vle ay asiste fineray la, silvouplè. Se sa ke n mande. E jis avan la, nou mande. Anfèt, nou mande èd tout lòt atis yo ki te konn chante avèk Sè Rose. So, tout lòt pastè ki kapab ede nou nan sikonstans sa. So, kapab ede nou nan tout sans. Sitou, jiskaprezan la. Pou nou menm fami Sè Rose an Ayiti, Sè Rose, dat Sè Rose poko gen dat ke l ap antere. Paske. Avan, Sè Rose poko gen dat l ap antere. Jis avan ke nou pa poko gon chita pale ki fèt antre tout famiy lan. Kòm frè Jòj te deklare ke li pa konn anyen nan bagay konsa, li pa responsab anyen, li pa konn afè lajan, ti entèvansyon l fè yo, kè, li t ap chwazi ede, ede li te ka wè si te ka fè manman, papa antre. Men apre sa li di yo kòmanse nève l, li p ap pale nan bagay konsa, li pa konn anyen nan bagay konsa. So nou mande ke frè Jòj ke ou pa konn anyen nan bagay konsa, ou pa nan zafè, ou pa konn anyen de bagay konsa, lese moun ki kapab ede fami Sè Rose, lese yo, kite yo pou yo kapab ede, ede fami lan. So, manman Sè Rose bezwen ay wè pitit li, li bezwen ay pale avèk pitit li pou yon dezyèm fwa, ensi ke papa l, frè l, tout lòt moun, yo bezwen ay di yon mo ansanm avèk pitit yo. So, Sherwin, Sherwin, granmè w, granpapa w, so, se yo menm ki rete, se yo menm ki fanmi w. Ba yo opòtinite paske frè Jòj di a plizyè repriz ke li pa responsab lajan, li pa konn anyen de lajan, men li voye vòs, li di konsa, okontrè, li voye vòs kote l ap di plizyè moun pou yo pale ansanm avè w pou ka voye kòb bay moun yo an Ayiti. So, Sherwin, grann ou, ou wè nan ki eta, ou wè jan grann ou ye, ou wè eta grann ou. So, eseye ou gen konsyans, se yon lòm ou ye, Sherwin. So, granpapa w tou, so yo la, si w ka ede yo. Ou pa pran apèl, so moun yo se moun yo ye. Y ap rele w, ou pa li, ou pa li voice, ou pa resevwa apèl. Li pa nòmal konsa. So, se yon moun ou ye tou. Papa w, dayè, papa w, frè Jòj pa papa w, so papa w pa, ou papa w pa la. So, se granpapa w ki fin, se moun sa yo, se grann ou. avèk papa w ki vin rete, ki vin rete pou ou, so fò w respekte moun. Jan nou di la, dat Sè Rose, Sè Rose poko gen dat l ap antere. Dakò. Papi. Ok. Wi. Mèsi. Pou nou menm komite an Ayiti a, nou nou ta vle, si pou antèman an ta fèt Etazini, fòk yo ta yo kapab avanse dat antèman an t ap fèt la. Fò fò yo pa mete l le 29, fò yo date li 3 semèn oubyen tout mwa septanm nan, fò yo bay yon entèval antre antèman avèk fò yo bay moun yo tan pou yo regle afè viza, si y ap jwenn viza. Ok, si anbasad la pap ba yo, anbasad la ki ka deside pa ba yo. Men fòk yo bay tan e fòk yo gen kòb nan men yo pou yo fè sa. Bagay yo pa ka pa fèt san lajan an Ayiti. Kou a chè, l ap koute anpil lajan. Deplasman yo, machin chè, transpò chè, e nou konnen ankò anbasad la pou chak moun ki gen posibilite pou ale, ki ka ale, l ap mande lajan. Se sa k fè ke si pou antèman fèt lòt bò, fòk yo avanse dat antèman an t ap fèt la, li pap 4 semèn. Anplis, ka gen yon bèl entèval pou moun yo, pou paran ki kapab ale nan antèman yo, prepare yo, epi pou yo voye kòb ba yo, pou, pou, pou yo ale anbasad pou yo, si y ap jwenn viza pou yo jwenn, oubyen sa k ap jwenn pou yo jwenn, sa k p ap jwenn tou, anbasad la deside sa l ap fè, men moun ki ka gen posibilite pou yo ale nan antèman an, pou yo ale nan antèman an, pou antèman an fèt. Aprè sa, si pa gen posibilite sa a, si l pa ka fèt konsa, paran yo mande pou yo voye mò a ba yo ann Ayiti pou paske fò yo asiste, fò yo asiste antèman pitit yo. Alò se sa nou t ap di. Mèsi anpil, Bondye beni nou. Ede nou, ede nou, kominote entènasyonal, jounalis, pastè, tout lòt atis yo, ede nou, ede nou pou antèman Sè Rose pa fèt nan dat ke yo fikse a san ke manman Sè Rose pa asiste l, san ke frè, papa Sè Rose pa asiste l. Li ap vrèman di, li ap vrèman lèd pou antèman Sè Rose ap chante, pou manman y la, pou papa y la, men manman y la aktyèlman la avèk yon senti mare, so ede nou, nou tout ki gen manman nou. So, ede nou avèk desizyon sa, desizyon sa, ke Sherwin pran. Kòm frè Jos di non, li pa konn anyen de bagay konsa oh, sa vle di, li di se Sherwin ki fè tout bagay. Ede nou avèk desizyon sa ki pran san papa sè Rose, san konsantman manman sè Rose, san konsantman gran sè sè Rose. So, ede nou, ede nou, jounalis, pastè, lòt atis, tout moun, ede nou jis pou dat sa yo fikse a pou.